Peyi rich pa gen zanmi, men yo gen alye ak patnè pou fè biznis. Sa vle di, enterè yo vini anvan tout lòt bagay. Poutan, Ayiti, yon peyi pòv, gen 6 gwo zanmi letranje, Etazini, Kanada, Lafrans, Brezil, Almay ak Lespay. Èske peyi sa yo se zanmi Ayiti tout bon vre? Nan fen lane 60 yo, Sekretè Deta ameriken Henry Kissinger te deklare, Etazini pa gen zanmi ak lènmi pèmanan, men enterè yo vini anvan tout lòt bagay. Pi ta, nan lane 1967, Jeneral Charles de Gaulle ale nan menm sans ak li. Li di, Lafrans pa gen zanmi, men yo gen enterè. Jeneral de Gaulle te kwè yon senp sitwayen ka gen kantite zanmi li vle, men yon òm deta pa dwe gen zanmi. Nan lane 2003 pou rive lane 2004, te gen anpil tansyon politik ak vyolans ann Ayiti. Se nan moman yon gwoup nèg ame antre nan Nò epi menase pou mache sou Pòtoprens. Yo te rele gwoup nèg sa yo Freedom Fighters, sa vle di moun k ap batay pou libète. Yo te gen nan tèt yo Guy Philippe ak Louis Jodel Chamblain. Nan menm moman an, Leta ameriken, atravè administrasyon George Walker Bush, otorize yon entèvansyon militè nan peyi Dayiti pou pwoteje enterè ameriken. Nan lane 1915, pou anvayi Ayiti, Prezidan ameriken Woodrow Wilson voye yon kantite US Marines ann Ayiti sou pretèks pou pwoteje enterè ameriken epi retabli lòd nan peyi a. Konstitisyon ameriken an nan atik 2 seksyon 2 bay prezidan an tout pouvwa kòm kòmandan an chèf lame a pou deplwaye sòlda ameriken nan peyi letranje pou pwoteje enterè ameriken ak sitwayen li. Men, se kisa ki enterè ameriken menm? Enterè ameriken gen 2 sans, yon sans materyèl oubyen patikilye ak yon sans estratejik oubyen jeneral. Nan sans materyèl oubyen patikilye, enterè ameriken se sitwayen li, byen yo, sètadi pwopriyete yo ak envestisman yo. Enterè ameriken tou se batiman administrasyon meriken, tankou lokal anbasad ak konsila. Nan sans estratejik oubyen jeneral, enterè ameriken yon ti jan konplike pou konprann li, men li rezime ak enterè politik etranje ameriken. Pou byen konprann, nan ka peyi Dayiti, Etazini gen gwo enterè estrateji politik li pou pozisyon jewografik Ayiti ki ka mete Etazini an danje. Men, si se ta sa vre, poukisa Etazini kite tout dezòd sa yo ap fèt ann Ayiti? Kòripsyon adwat agoch, dwa moun pa respekte, prezidan ak palmantè moute nan magouy, anpil fwa ak konplisite menm diplomat meriken. Sitiyasyon sa plis sanble kapab mete Etazini an danje ak Ayiti. Poutan, peyi ki di yo se zanmi Ayiti yo ak Etazini pa janm fè anyen pou sa chanje. Se kòmkwadire, gouvènman ayisyen yo mèt fè sa yo vle, depi enterè yo pa menase. Ayisyen, nou dwe konprann, enterè yon peyi etranje p ap janm menm ak pa nou. Epi tou, pa gen peyi ki gen zanmi, yo jis gen enterè. Nou menm, pi gwo zanmi nou dwe nou menm, Ayisyen.